Bonjou tout moun! Nou konn non an deja, se zanmi pa nou Didi ki antre lakay nou avèk yon lòt videyo mwen pote pou nou. Jis avan m kòmanse videyo an, kite m pran yon ti tan pou m di a chak grenn moun, a chak abòne m yo, avèk ou menm tou ki poko abòne ou ladan l tou paske w gen pou vin abòne. Kite m pran ti tan sa maten an jodi 2 janvye an pou m di nou yon bòn ane ki vrèman spesyal. So, nou pral antre nan manman detay lan. Menm ti bagay lan, sonje like, sonje kite ti kòmantè pa w lan, and sonje abòne a chanèl lan. Nou gen avèk nou Elèn ki vin reponn Blondy sou dosye sa k te pase nan Chili an. So, m ap kite nou avèk intro an, rete branche, m ap tounen. Ok guys, so ret branche. Epi kite m di a tout nouvo abòne m yo, Didi di nou byenvini and mèsi. Sonje like, kòmante epi share ti videyo yo. Bonne année! Share the live, please. Chili avèk Blondedy Ferdinand, mank de respè ke li menm, se pa sèlman, lè l di Facebook, se pa sèlman moun nan, li nan bif avè yo, men se plito, mèsi Sacha, salut Erol Jean, salut Florent Lens, salut Viviane Green, se pa sèlman. Li pa di langèt manman, pa egzanp, eskize m mo a m ap di an, se pa mwen ki te di l, se Blondedy m fè jis repete. Se pa, lè l di langèt manman, se pa sèlman avèk moun li nan bif, men li manke respè osi a, tanka mwa, tanka mwen menm, li manke respè a fan li osi. Paske jan bagay la ap fèt la, li manke respè a tout moun. Share the live. Bagay sa pa fè sans. Gen moun ki di yo fanatik ou, nenpòt bullshit ke ou menm ou fè, moun nan pa ka e ba w konsèy, li pa ka rele w kòmsi pou l di w sa w fè an pa bon, jan w ap reyaji an li pa bon, li pa sanble avè w, sa pa rele fan. Mwen menm, Kòm mwen se yon senp moun ok, m pa yon superstar whatever, je suis Hélène et je suis fière d'être Hélène epi pwen ok. Lè w di w renmen yon moun, je te le jure mo renmen an vle di anpil bagay. Lè w di ke ou se yon fan yon moun, w ap sipòte l, gon jan pou w sipòte moun nan. Se menm jan an 2016, Lè m te fè bullshit avèk nèg New York lan, m te pran konsèy de tout le monde. Chamy Saint Lo, oh m bliye rele w nyès mwen, bonne année mon amour. Bonne année ma cocotte. Eskize m wi, ou konnen nou anpil, m rele anpil men ou konnen m pa ka fin rele tout moun. Men m ap di bonne année a tout fanmi mwen, la famille Saint Lo, la famille Lanois, la famille Saint Louis. Bonne année à tous, je vous aime tous. Nou se, nou se nanm mwen, nou se tout pou mwen. Paske san fanmi, ou pa vrèman, ou manke yon bagay, ok? Hi Kimberly, Happy New Year. Thank you so much. Happy New Year, Saint Fort, Moïse, Happy New Year. Sa m t ap di nou, se ke lòske nou renmen yon moun, silvouplè, pou 2020 an, pli gwo kado nou te ka fè Blondedy Ferdinand autant que fan ni, je vous le jure. M pa vin la pou beef, m vin la paske sa touche m, jan m wè manmzèl ap vire an, mwen m son moun ki real, kòm, wi, m gen kont sa l fè m, tou sa, men son moun kanmenm mwen te abitye avè l a tou le jou, nou te konn ap pale 10, 15 fwa, video call, tou sa, nou te gon abitid, e nou te frekante pandan yon ti tan, epi nou te gen bagay pèsonèl nou tou. So, lòske w te apresye yon moun, no matter what, sa k te pase antre moun nan, share the live please, ok, lè w wè moun nan ap mal vire, gon jan l ap vire, li ap imilye pwòp tèt pa l, ok, imilye pitit li, paske s on wont pou pwòp pitit fi e Blondedy Ferdinand, sa l remèt Chili la, ok, deja, se te deja grav ce qu'elle faisait auparavant, hier, se te vrèman pire. M vrèman wont, e Veuve Noire, sa k ap fèt mon amour, ok, e tag jan l pase pase pou mwen, tag Kakatwè Olivia, tag Flobon pou mwen, tag moun sa yo, tag zanmi nou nan live lan, epi share live lan pou mwen, please, ok, nou pa pèdi anyen, paske m vle bagay sa pou tout moun ta menm bay opinyon, a tel pwen, m menm prè pou m bay telefòn e prive m pou nou rele pou nou bay opinyon pa nou. Paske, sensèman, nou tout son sèl nan nou ye. Ou mèt wè gen beef sou Facebook, bagay, beef se Facebook rete beef Facebook. Men lòske yon moun rive nan pwen ke Blondedy Ferdinand pase la, il faut vraiment s'en prendre. Paske, Reggie Mix, de, sa k ap fèt chéri. Cela veut dire que se pa paske yon moun fè yon erè epi ke li nan beef a lòt lan, bagay sa yo pou nou kite l ap sal imaj li à ce point. Paske moun nan li gen pitit, hein, pa bliye. E Blondedy gen 2 pitit, ok? Se pa tèt pa l sèlman. En ce moment, si nou pa egare, n ap bliye tout beef, n ap bliye tout beef ki te genyen, n ap pote èd a li menm. Se menm jan Florence, m renmen Florence anpil, konpòteman l, edikasyon l, jan l ap vire efò l, entelijans li, je l'adore cette femme. Je ne la connais pas, c'est pas mon amie, mais quand même, je l'adore. M renmen sa l ap fè, m renmen sa l ap degaje an, sa fè m renmen l. Cependant, èske se pa nesesè si ke Florence ta kòmanse reyaji yon fason, ap remèt fan li de se de bagay, ou nou wè ke pwòp tèt pa l li kòmanse ap imilye, nou pa t ap pran an men, nou pa t ap kouri nan inbox li, fè yon reyinyon, rele l, pale avè l? Wi ou non? Nou tout t ap fè l. Paske se yon imen parèy nou li ye, se yon fanm parèy nou li ye, li gen pitit, se yon manman pitit parèy mwen, parèy anpil lòt. So, Blondedy Ferdinand yè, li monte sou sèn, li joure langyèt manman moun Facebook. E tandiske li plen fan sou Facebook lan. M toujou ap pale, m di nou Blondedy pa kè de moun ki renmen l, de moun k ap sipòte l, nou pa kwè. M pa di sa pou m desann manmzèl, pou m desann valè l, non. Yon moun se ou k fè valè tèt ou, se ou menm ki mete, ki vann yon imaj kòmsi jan w vann li an se konsa l ap pase, se konsa y ap pran l, se konsa y ap achte l. Paske laisse-moi te dire, excusez-moi, laisse-moi vous dire une chose, pa gon moun ki pa fè erè nan lavi. Pa gon moun ki pa fè bullshit yo. Nou tout la nou gon pase. Sepandan, gon nivo w rive, gen de seri de bullshit w ap remèt, non, se inaseptab pou piblik lan, pou fwaye w avan tou, paske ou kapab m'en fou de piblik lan, ou fè sa w vle, y a pas aucun problème. Le problème ne se trouve pas là. Le problème c'est que ou bliye si w son femme mariée, ou bliye ke menm si ke w ap eseye vann yon imaj, gen yon respè pou tèt pa w, gen yon respè pou mari w, avan tou pitit ou. On s'entend là-dessus, ou te ka fè yon bagay. Premyèman, pa bliye Blondedy gen yon dosye vòl ke pitit li, l ap toujou okouran de sa jiskaske l gran. Pou fwaye l, pou pitit li, pou edikasyon pitit li, pou imaj pitit li. Paske ou kwè m, nou mèt kwè m mezanmi, mwen viv li. Peu importe tenten w fè, ou wè moun ap vin bay moun manti sou Facebook lan, ou te mèt fè pitit ou al wè psikològ, whatever, l ap rete, l ap skane nan tèt li, epi l ap deranje l pou toujou, tel ke mwen menm. Sa m fè ki mal sou Facebook, l ap rete yon bagay ki deranje pitit mwen pou toujou. Se pou sa ke mwen aranje m on fason, ok, pou ne pas en ajouter plus que ça. Paske tout e timoun, ou fè tenten w, ou fin fè pitit ou, pitit ou pa merite sa. Imagine toi, imagine toi, si demen, m p ap lonmen non pitit li, nou tout gen dwa konn non pitit li, si nou pa konnen l, tanpi, se pa mwen k pral lonmen non pitit li. Gade de bèl pitit on moun genyen. Imagine toi plus tard, nan domèn pitit fi l lan, on va dire, ok, tout sa manman l ap remèt la, pou l ap rankontre moun a goch a dwat, se pa la fille de Blondedy Ferdinand, oh mais ta mère elle a l'habitude de faire ci, de faire ça. Je vois ta mère toujours tout nue sur les réseaux sociaux, pourquoi elle fait ça, pourquoi? Imaj ou, sa w wè w ap degaje an, se imaj pitit ou, paske se ou menm. E Sarah Gel, ban m di w, m pa ta reponn ou non, men ban m reponn ou. Wi, m te marye, m divòse, paske m pa yon fanm ki gen ti mantalite raz, tankou sètèn fanm nan kominote ayisyèn nou an, pa m nan, ok, ki rete marye, viv mal a yon nèg, paske l te marye. M se yon fanm ki grandi nan gran peyi Kanada. E sesi, se pa peyi an ki ban m mantalite pa m nan, edikasyon pa m nan sèlman, li jis ajoute sou sa m te genyen e li pèmèt mwen rejte sa k pa t bon ke m te ramase nan peyi pa m ki se yon peyi devlope ki se Ayiti. Wi, Elèn Senlo te marye, l depanse 68 mil dola pou l te marye, epi se yon fyète l te ye pou mwen m te marye paske se te chwa pa m, se pa t chwa paran, paske a 18 an paran te fè chwa pou marye m, m te di non, paske m se yon moun ki rebèl anpil. Tout sa m ap fè nan lavi m fè l selon kè m, selon mwen menm, selon desizyon pa m. M se yon ti rebèl, se pa pou anyen yo rele m Bòsi Elèn. Pa di m gade mwen menm k ap pale de maryaj, lè m te marye, soumoun ke w ye, Sanwont ke w ye, ou pa konn sa w di an, aprann konn moun, si w pa konnen m swiv mwen sou Facebook w ap konprann sa m vle di w lan epi w ap aprann de mwen. Laisse-moi te dire une chose. Davil Ashley mon amour, comment tu vas? Lorsque m te marye avèk mari m, w ap tande m? Sarah e ban m di w yon pawòl, fanm sòt, iletre ke w ye, m ap trete w selon jan w prezante tèt ou an. Si ke ou t on fanm total, kapital, ou ta sipoze bay Elèn Senlo respè. Paske mwen menm, m te fin fè yon kaka sou Facebook, mwen kanpe dèyè l. Epi m montre nou ke nèg ki te dèyè do m, ki te kanpe dèyè m depi 6 an, ki t ap tann yon maryaj nan men m, mwen te asepte l. Lòske m fin marye, m p ap bloke l non, Chania Charles. M ap kite l la pou l fin tande m, aprè m a bloke bounda l. Ok mwen pa ret nan maryaj lan paske sa n'allait pas bien pou mwen, pou mwen menm, mwen rete la. M kanpe maryaj la epi lè m fin kanpe maryaj lan, nèg sa te boule 2 biznis mwen, yon kay mwen ak tout sa m te posede ladan l, mwen kanpe, m refè yon lòt kay, mwen reouvè plis biznis ankò nan peyi m, epi m fèk kòmanse ap fè kontenè pou m fè lajan nan peyi m, epi lè m al vann Ayiti m pa trennen fatra al vann nan peyi m, paske peyi m pa ka pran kòm on fatra menm jan sètèn pèsòn ap ramase bagay des choses dans la poubelle tout ça. Non non m rantre nan magazen, m ale m pran kontra, m achte bagay ke m konnen ki ap rapòte m an Ayiti epi m al vann pèp man epi avèk lanmou, avèk respè. Pou m vin sou bagay maryaj la avè w, se mwen k te kite kay mwen, m poste tèren atèl pwen m fè kado tèren an Ayiti. So, fò w se yon fanm ki gen fanm nan fanm ni, fò w se yon fanm ki pase sa m pase nan vi m, yon fanm total kapital tankou Elèn pou kanpe la menm jan avè m lè w fin depanse tout kòb sa nan yon maryaj, fè tout depans sa, ok, aprè sa pou wè m kanpe konsa cheri. Epi sa k genyen? Epi m fèk kòmanse ap fè bagay wi, Paske Bondye ap banm lasante, li banm lajwa nan kè m, li banm lanmou nan kè m, cela veut dire ke m fèk kòmanse ap fè. Se sa m t ap ba ou. Ban m revini sou bagay Blondedy an. Menm si nou fache m ap di l. Paske mwen menm m pa yon moun ki konn achte figi moun. M ap di l ankò. Sa Blondedy remèt yè lan, m ap bliye bif m avè l, m ap pale an jeneral kòm tout le monde aurait pu parler. Epi aprè m ap ba nou nimewo telefòn pou nou rele, pou nou bay opinyon nou. Depi nou pap joure, m ap pran tan koute nou. N ap joure, m ap rakwoche sou nou paske m pa nan joure a pèsonn jodi premye janvye. Blondedy premyèman, ban m pran yon egzanp. Chak kote w prale, ou gon jan pou ye. Si w se yon chantez ou se yon chantè, gen de seri de kote w prale, gon jan pou w abiye. Si w pral chante pou jèn timoun de 16 a 20, 25 an, ou gon jan pou mete w an bredjenn, pou atire piblik lan. Si w pral nan yon sware klasik, ou pral chante nan yon maryaj, ou gon jan pou w ye, ou gon jan pou w abiye. Ou konprann? Et ceci, tout en te respectant. Ah, Lanlan, al jete w pi laba, se nou menm sa. Bann fanatik grapyay, bann fanatik 100 tèt, bann fanatik ipokrit. Kote w ap vin pran pòz w ap joure pou Blondedy ki voye kaka, y ap pote koreksyon pou li, ou ta sipoze remèsye nou paske nou la pou nou pou nou fè l pran men l. Mwen konn Blondedy wi. Nou wè Blondedy sou stage li te ye an, mwen leve men m devan Bondye, Blondedy fimen. Paske m konn Blondedy, depi w wè l fimen juicy, li pa gen anyen l pap di a bouch li, li pa gen anyen l pap fè. Li ka menm mete l tou nu sou on stage. E l pap bay mari l regle anyen pou li, li pap bay, li pap menm panse ke li gen pitit. Ginou, passe moi un verre. Li pap give a fuck de pèsòn. Blondedy Ferdinand laquelle que j'ai connue en 2016, elle est comme ça. Elle s'en fout. Whatever sa l vle fè an, l ap fè l. C'est le temps pou ke nou menm fanatik Blondedy yo, si nou pa yon pakèt trèt, Ok. Lol mulate bien aimé. Ok. Se pou nou sispann viv an ipokrizi avèk pwochen nou. Nou pa janm ka tande verite. Mwen menm nou pa wè m te fon kaka, tout moun di m fon kaka, m di wi m fon kaka. M pa nan joure moun bon m fè l vre mezanmi. Tout sa moun di m dakò paske m te fè l vre. E si yon fan mwen te vin di m bay ou wè konn gen moun konn ap di m pa okipe l bagay m di non sa m fè an pa bon vre m gen pitit m pat dwe fè l. Pou mwen menm m wè se t on e pi gwo byen yon moun pran tan l l ap fè w wè sa w fè ki pa bèl pou fanmi w, pou imaj ou, pou sosyete an, pou kominote an, pou jenès lan. Ou pa konprann? M pa ka fache. Le pourquoi? Paske sa m te fè an pa t bon vre. Jiska mentnan m konn twouve sètèn pèsòn, zanmi danfans mwen nan lari, yo di Elèn, e pa avan yè la m ap pale a ex mennaj mwen, li di Elèn mwen lè m te wè videyo an, mwen di e Elèn m konnen an li p ap fè sa konsa. Li te gon pwoblèm li t ap travèse oubyen yon bagay. Mwen m reponn li m di non. Men sa k te rive, men kòman m te fè l, m pa ba l manti. Paske se yon bagay ki pase, m fè l deja. Se yon imen m ye, m fè yon erè. Men mwen menm, m konnen dan lavi ou ka, yon moun toujou ka ba w yon konsèy. Ou pa oblije pran l, men w ka koute l. Bòn ane Paul Marie chérie. Ok? Tout moun fè kaka nan vi yo, men ou pa ka toujou ap dòmi sou menm kaka, refè menm tenten ankò. Li lè, li tan pou Blondedy respekte tèt li, respekte fanmi l, respekte fwaye l. Nou menm k ap pale ke m te marye, m te, lè m te marye pa gen nou youn la k te jwenn mwen sou Facebook. Bon depi lè m potko marye m te chanje vi m. Lè m t avèk malere sa m te pran Ayiti, m te marye pou lanmou an. Menm Facebook mwen m te chanje. Epi Facebook ki te ouvè an se li ki te ouvè l, li di a m ap kite w Facebook ouvè pou w ka pale a fanm ou men se mwen k ap gen kontwol li sou telefòn mwen. M al Ayiti li pran telefòn m a tout Facebook lè m vin isi, m pran yon lòt telefòn, lè pou m pale avèk zanmi m ki enpòtan epi e e lòt moun epi se sa moun ki enpòtan pou mwen avèk fanmi m epi m pale avè yo. Sepandan, mèsi Jimmy. Sepandan, e m pa t janm sou Facebook ap griyen dèyè m paske m te gentan fè yon chwa pou m marye, m te gen yon nèg nan vi m fò m te respekte l menm si se yon malere l te ye. Epi m te fin fè kaka sa, li te lè l te tan pou m te sispann. Tandiske bagay lan pa bon vre, se yon kaka m fè. Sispann. Ok, si gon moun la ki vle bay opinyon l, m ap ba nou yon nimewo telefòn pou nou rele sèlman pou le moman. E sa serait pas long, m ap jis pran kèlke apèl pi se tou. On moun ekri nimewo sa pou mwen anba live lan, se 438 308 96 32. Je répète, 438 308 96 32. Vin di m si nou dakò avèk sa Blondedy remèt Chili yè lan nan joure langèt manman moun epi nan sa l ap remèt pou imaj li, pou pitit li, pou fwaye l. Èske pou nou menm se byen? Jis rele, bay opinyon nou, m pa nan joure, m pa nan di betiz, jodi premye janvye an. Mèsi. On moun ekri nimewo an pou m anba live lan. Epi j'en ai pas pour longtemps. Moun ki ekri m nan m wè mesaj la m ap rele w aprè live lan. Mèsi Licia Kaiti nimewo an bon 88 dezyèm nan pa bon 88 89 non Eloi li pa bon Ketia Elia li pa bon Eloi. Alò si gon kot telefòn nan Ginou? Donne le téléphone mais ça fait longtemps que je t'ai demandé. Le téléphone est où? Oh non, c'est pas ce numéro. J'ai pas donné le bon numéro. Excuse-moi. Se 438 771 7719. Lòt nimewo an m ba nou an l pa bon, e pa nimewo pa m. 438 771 7719. Ekri l pou mwen, yon moun, silvouplè. Rann mwen sèvis la. Tracy, pa di betiz silteplè. Ok. Moun ki di mari Blondedy pa kè an sa son manti li ye. Cela veut dire que m pa ka reponn ou paske ou pwouve m ke w pa menm konn Blondedy, ou pa menm konn anyen de li. Manti. Matata. Sispann. Ok, si gon moun la ki vle bay opinyon l, m ap ba nou yon nimewo telefòn pou nou rele sèlman pou le moman. E sa serait pas long, m ap jis pran kèlke apèl pi se tou. On moun ekri nimewo sa pou mwen anba live lan, se 438 308 96 32. Je répète, 438 308 96 32. Vin di m si nou dakò avèk sa Blondedy remèt Chili yè lan nan joure langèt manman moun epi nan sa l ap remèt pou imaj li, pou pitit li, pou fwaye l. Èske pou nou menm se byen? Jis rele, bay opinyon nou, m pa nan joure, m pa nan di betiz, jodi premye janvye an. Mèsi. On moun ekri nimewo an pou m anba live lan. Epi j'en ai pas pour longtemps. Moun ki ekri m nan m wè mesaj la m ap rele w aprè live lan. Mèsi Licia Kaiti nimewo an bon 88 dezyèm nan pa bon 88 89 non Eloi li pa bon Ketia Elia li pa bon Eloi. Alò si gon kot telefòn nan Ginou? Donne le téléphone mais ça fait longtemps que je t'ai demandé. Le téléphone est où? Oh non, c'est pas ce numéro. J'ai pas donné le bon numéro. Excuse-moi. Se 438 771 7719. Lòt nimewo an m ba nou an l pa bon, e pa nimewo pa m. 438 771 7719. Ekri l pou mwen, yon moun, silvouplè. Rann mwen sèvis la. Tracy, pa di betiz silteplè. Ok. Moun ki di mari Blondedy pa kè an sa son manti li ye. Cela veut dire que m pa ka reponn ou paske ou pwouve m ke w pa menm konn Blondedy. Ou pa menm konn anyen de li. Manti. Matata. Yon moun ka gen pwoblèm, men se yon wont li ye. Etan done ke ou se yon atis, ou se yon fi, gen yon jan pou konpòte w. Vrèman vre, mwen wè gen anpil moun Chili ki reyaji, ki di si yo te ale nan pwogram nan, yo t ap tire boutèy, yo t ap kase tèt Blondedy. Men, ann di fanatik li yo, ann pa joure. Ann pa joure, ann pa fè ipokrizi. Trè byen. Mwen pa fanatik ni Blondedy, ni Florence. Sa vle di ke nòmalman menm mwen se de jèn ki ap eksplwate yon talan. Sa m di w la? Exactement. Blondedy, li se yon aktris, e Florence, li vin nan ekimay la, bon, li sanse vle vin yon atis tou, kòm m te ka di sa, yon chantez. Tou lè de vle chantez, men Blondedy, se tout moun te konnen, se te yon aktris ki jwe yon pakèt, ki jwe plizyè fim. Exactement. Men, yon fason tou, lè w se yon mè de fanmi, yon jan pou abiye w, paske nòmalman, demen si Dye vle, nan 5 an, nan 10 an, nan 15 an, li pral rete pou pitit ou. Lè w gade ou se yon jèn fi, pandansetan, ou gen yon pakèt biznis ou fè sou Facebook, w ap joure langèt manman moun Facebook. Bon, kounye a, si pil moun sa yo ou joure langèt manman yo a, tout ta di, ok, nan biznis w ap fè a, yo p ap achte nan men w. Exactement, kote pwofesyonèl et tout. Sa vle di ke nòmalman, premyèman, kote pwofesyonèl ou, kòman m te ka di sa, ou pase latè. Paske fanatik, pa bliye, Facebook, se yon mache kote ou jwenn tout sòt de moun ladan l. Wi. Pa bliye, gen moun ki ka tolere w, gen moun ki ka apresye w, gen moun ki renmen fason w ye, gen moun ki pa renmen fason w ye. Men sa pa pou otan ke w ap mache joure moun tout kote w rive, w ap griyen dèyè yo, w ap fè sesi, w ap fè selòt. Bon, pandansetan se pa sa. Paske kilti nou an pa konsa. Se vre, menm si n ap viv nan peyi etranje, n ap viv nan pakèt lòt peyi ki devlope, men pa bliye mantalite nou an, nou pa gen mantalite sa. Exactement. Ban m di w, yon amerikèn fè l, yo p ap kritike l. Yon Spanish fè l, yo p ap kritike l. Paske nòmalman, yo di, a moun sa yo abitye avèk sistèm sa. Men lè yon ayisyèn fè l, se tèt chaje. Mwen menm, mwen se sèl pwoblèm mwen gen avèk madam sa a, li gen twòp moun k ap joure pou li, menm si moun yo wè verite a, yo still kontinye ap. Yo pa ka admèt li. E tandis ke lòske ou, eskize m wi, lòske ou di w renmen yon moun, ou se fanatik li, lè l fè yon bagay ki pa bon, fò w admèt pou kapab ede moun nan avanse plis. Wi, men lè moun nan fè yon bagay ki pa bon, si w pa ba l konsèy, si m se zanmi w, ou fè yon bagay ki pa bon, tankou wè mwen wè w fè live la, Pafwa lè moun yo di yon seri de bagay, ou pa bezwen joure ladan l. Wè, se vrè. M dakò avè w. Lè w joure, ban m di w, lè w joure ladan l, premyèman, ou gen yon pakèt moun k ap swiv ou, epi moun nan l di kèt, epi m ap tande m ap tande madam nan, a pa se joure l vin joure. Se vrè. Li mal. Ou pa konprann? M dakò avè w a 100 pou 100. Sa vle di ke nòmalman, yon pakèt moun ki fanatik dam nan, yo pa vle, yo pa vle yo kont verite a. E y ap joure anpil. E yo wè verite a a zye yo, wi. Men verite a, fòk verite a bay. Imajine w, ok, m gen enpresyon si madam sa ta chwazi pou l al jwe yon lòt pwogram Chili ankò, yo ka enpeche l. M sonje Martelly, Watson Balaguer, prezidan, te prezidan Sendomeng, Martelly ap pede di betiz, Joaquin Balaguer di Martelly pa gen dwa jwe Sendomeng. E l di, jis pou pandan l prezidan, ni aprè l prezidan, Martelly pa ka jwe Sendomeng. Sa te fè Martelly pran anpil tan avan Martelly te jwe Sendomeng. Se vrè, m chonje bagay sa. Sa vle di ke nòmalman, men fò nou manyen, fò nou manyen chanje mantalite nou, se pa paske moun ap fè yon bagay ki pa bon, paske m se zanmi l, fò m joure pou li, fò m di betiz. Antouka, m panse ke sa m ap di w, konsèy m ka ba ou, pito eseye fèmen live la defwa paske gen anpil moun ki ap joure, k ap di betiz, lè sa yo pral di w pa zanmi l, se yon pwoblèm pèsonèl ou gen ansanm avè l. Olye de sa, oubyen ou menm tou, olye ou pral, lè moun nan di w yon bagay, ou pral enève, oubyen ou pral bay moun nan repons, lè sa a moun yo pral wè, yo pral wè ni ou menm, ni moun nan, menm bagay. Dakò? Mèsi, mèsi pou konsèy ou. Bòn ane. Mèsi. Bye bye. Te gen moun ki t ap rele ankò, ben, si nou vle nou ka rele, paske m gen kèlke minit aprè sa m gen lòt bagay m al fè la. Ben, nou kapab rele toujou. Fèk se sa, m te byen apresye e opinyon e mesye sa k rele an, caller an, omwen li menm li rele, li bay bagay lan jan l ye an, li pa kòm pale tankou sèten. sètèn pèsòn ki pa ka admèt yon bagay, ki pa ka di, mete verite an kote l ye an. Mwen twouve sa se domaj, ok. Mwen twouve sa se domaj lòske yon moun fè yon bagay ki mal nan kominote an. Sètèn pèsòn nou kapab di verite an jis pou popilarite, pa rapò a popilarite yon lòt moun, olye ke nou menm nou ede moun nan avanse, nou fè l wè sa l ap di an pa bon. Gade, se betiz nou vin ap di anba live lan. Kisa nou sanble? Kisa nou ye? Jis di verite an, se tou. Bòn ane, bonjour, èske se ou rele pou bay opinyon w? Wi, jisteman, m rele pou m bay opinyon m. Pa gen pwoblèm, m ap mete w devan live lan. Ok, ou mèt pale. Bon, mwen menm mwen pa wè poukisa moun yo ap pede joure. Ok, paske tout sa w di yo se verite. Men gen yon ti pwoblèm. Wi. W ap sèvi se pwostitiye yo ye w menm. Kote sa al gade w? M pa tande. W ap sèvi se pwostitiye ou ye w menm. Kote sa gade w? Ah. Ou mèt ale cheri. Nou pap, nou, m te, kòm mwen te di w, nou pap joure, kòm m wè w pa, ou pa rele pou bay verite, ou joure, ou rele pou joure, ou mèt ale. On lòt moun ankò rele. Sa son ti egri ki rele. Gade egri anba live lan. Mezanmi ooh! Gade betiz, gade betiz, gade betiz anba live lan pou verite Elèn ap pale. Nou mèt te sal kilòt nou, nou mèt te joure bon map reponn nou. Depi nap di betiz m jis rakwoche. Bòn ane! Yes, alo, bonswa. Bonswa. Ya, mwen rele, se pa pou m bay opinyon, men depi lontan m pa vle wè fi sa. Boul langyèt manman Blondie. Non pa joure, nou pap joure, nou pap joure. Non, Blondedy te di langyèt manman tout moun, kounye a men yo rele pou yo joure manman l tou. Tèt chaje. Eliz Zenep. M te wè School Piranha anba live lan la. M ap di bòn ane. Beloni Neveu m te wè anba live lan. Bòn ane cheri, mon amour, pitit gason pa m. Pour la vie. Ok. Kite yo jape. Youdeline sa k ap fèt bòn ane mon amour. I get your back. Linda Mabari. Bòn ane. Bon. Fèk la se sa, nou pa bezwen joure. M sur ke lè nou fin joure la, o prof, paske sa sè a ryen ke nou joure pou verite. Paske ban m di nou timoun, joure an, ok, ou fin joure la pou yon verite. Aprè sa, ou pral reflechi lè live lan fini w ap di kèt, an pasan, menm a yon zanmi w ap di sa, Elèn te bay verite wi, men m pa vle wè Elèn, se sa. Bòn ane! Bòn ane! Bon, bon, bon. Wi, alo? Tèt chaje. Bòn ane! Ah, moun nan se rele rakwoche. Alo Fabiola, bòn ane, bòn ane. Bòn ane. Moun nan rele, rele, rakwoche, rele, rakwoche. Bon, telefòn mwen dichaj la, m pral kite nou ale. Fa nan bouch ou an bèl. Merci mon amour. Se yon ti fa de rien du tout. L'Oréal nan Jean Coutu. Ou achte l 15 dola, pa chè. Sèlman sa. Si w vle l, ma voye foto l pou ou al achte l inbox. Bòn ane. Gad moun kap pale Blonde mal. Oh, ou bezwen views. Bla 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 bla. Gade moun ki vin chèche popilarite anba live la. Wouyy, tout. Tout moun ki fache pou ansyen zanmi m, sa se nan mouda w. Sa Elèn di an, li di l nèt. Sa Elèn di an, li di l nèt. Ou fache kouri sou mwen, ou konn kote m ye la nan Montréal lan. Ou konnen m se yon bad girl, m pa pè anyen. Sèlman, m pa renmen moun k ap pale met la. Si w panse w ka rive sou mwen, vin sou mwen, ann fè one on one. One on one epi m blow. M fè w respekte Elèn. Wouy! Alo! Bòn ane! Gade moun ki fache! Bòn ane, bòn ane! Madivin! Pou madivin, fò w bèl fanm. Pou madivin, fò w se yon fanm ki pwòp. Pou madivin, fò w gen lajan. Paske Elèn ka kolekte mouda w. Si w pa gen lajan, pa rapwoche m. Yo, moun sa yo gou anpil. Rele non pou nou joure toujou. M poko janm wè yon ti nasyonalite konsa. Byen pou mwen, mwen satisfèt, mwen fyè de li, m ap pale konsa de li. Nou konprann sa m vle di nou? Sa k fè m ka pale de konsa de Blondedy Ferdinand, se paske m rekonèt li, m te, li te, li te, nou te konn share vi prive youn a lòt, mwen rankontre l, li menm ki fòse m zanmi avè l, li k te vin nan inbox mwen. Paske tout moun te di m non. Menm jan lòt moun, zanmi pa l te di l non pa byen avè m pou sa k te pase nan otèl. E tandiske, guess what? Li vin a mwen, li vin vè mwen menm. E se pou sa l te wè m te remèt ki fè l te vin nan mwen menm. Li te pran feeling nan mwen. Bann enbesil, bann idyo, m pa vle joure. Pa joure pou moun nou pa konnen. Pa foure bouch nou nan sa nou pa konnen. Souvan w konn ap joure pou yon moun la, aprè sa se ou menm. Se ou menm ki sòti wont pou moun w ap joure a. E pa Blondedy monte Facebook li joure langyèt manman nou 2 fwa sou Facebook. Kòman nou santi nou otan ke fanatik li? Kòman nou santi nou? Hein? Hein? Louloune Jean ou pa konn pitit mwen. Ou pa fouti di ou konn pitit mwen, paske pitit mwen pa frekante kote ayisyen pase. Malgre m son ayisyèn, mwen fyè de pitit mwen. Tout kote pitit mwen pase, se pa kote ke moun mwen konnen, oubyen moun, nou pa ka wè pitit mwen ap trennen. M gon pitit fi m ki gon pitit la, premye pitit mwen, nou pa ka di nou konn wè l ap trennen nan bay bal, se, se. Imajine w wè si Blonde, se paske Blondine li pa konn kiyès Florence ye, Se sa. e sak fè l ap make l, l ap atake l. Poukisa l pa fè yon bif ansanm avè w, Elèn avèk yon lòt medam yo l konnen ki ka kriye kò l? Mwen te di sa wi, mwen di. E Blondedy te zanmi, ou chonje, m pa konn si w te konn swiv mwen an 2016. Lè m te fèk nan fè live, lè bagay Ralph, tout. Ok, nou chonje yon bagay, lè tout moun t ap di, oh, Blondedy, ou two zanmi Elèn, ou antre Elèn sou ou twòp, bagay, tout moun ap joure. Pa, bò kote pa m, moun ap di m, oh, Blondedy se yon trèt, pa, men mwen menm, m te swiv kè m, m ale, m asepte zanmi a manmzèl. Gon kote, se oh, bagay sa, pito m pa pale. Mwen di, mwen sèmante sou pitit mwen, m te sèmante sou pitit mwen, mwen di m p ap janm trayi Blondedy e li k pou trayi m. Enben se sa. Epi m te di, lè, tankou lè manmzèl te lage videyo m avè l nan gwoup WhatsApp li. Mwen di Blondedy, ou mèt te lage videyo mwen m avè w, se tatou m sèlman k parèt nan videyo, yo wè figi w. Sa vle di w enbesil. Poukisa w konnen l fè l? Se pou pa fè pale de li. Blondedy se moun ki Blondedy se yon moun ki renmen lè yo fè pale de li. Se li k di m a bouch li menm lè m te byen avè l. Li di Elèn m pa gen anyen m p ap fè pou m pa fè pale de mwen. Lè yon moun di w li pa gen anyen l p ap fè pou fè pale de li, se fucked up hein. Sonje byen an 2000 an 2016, mwen sèmante, mwen di, Le jou m pa byen a Blondedy m pa gen yon sekrè m ap mete deyò. M te byen, m gen zanmi m sou paj mwen la, k ap koute m nan live lan la, ki konn ap fouye m. Menm lè m te nan Pè Jojo wouj, Pè Jojo konn ap sipliye m pou m montre l de se bagay. M pa montre l yo. Poukisa? Mwen di se li k pou trèt mwen. Yeah. E se li k te trèt mwen. Yeah, se sa. Se li k pran videyo m li voye bay mesye m te marye avè l Ayiti an. M pa konn si w konprann. Wi, wi, m konn, m konn story sa. Ou konprann, ou konn story an, m pa vle met tout bagay deyò paske sa k pase l pase. Moun ki te konnen konnen moun. Ou konprann sa m vle di w lan? Cela veut dire ke m te ka fè menm bagay. M asepte imilye tèt mwen, m montre sa manmzèl te fè. Yes. Wi. Men m pa ka janm fè l. Tout moun ap di m trèt. M si, kijan m trèt? Kijan m trèt piske se Blondedy k pran videyo mwen menm avè l l al montre nan, li lage nan gwoup WhatsApp li. Aprè sa, li tèlman enbesil, li voye bay mesye dam yo, li voye bay medam yo presyon pou yo siprime videyo, pou yo pa share videyo an. Paske se aprè li vin rann kont yo wè vizaj li nan janm mwen. On lòt bagay ankò, Katy Lopez ki ta, k ap etidye, ki sipoze ap etidye medsin nan New York. Papa l t ap envesti kòb sou li. Kiyès ki pran videyo kote Blondedy e fi ap manje devan Blondedy l voye bay papa Katy Lopez? Poutèt Katy Lopez pa ba l 20 000 dola. Se pa Blondedy k fè l? Se Blondedy. Gen de bagay moun yo ap joure pou Blondedy. Mwen menm gen de bagay si m ta pran pou m bay prèv, pou m pale. Ban m di w, ban m di w Elèn, m gen yon kòm, m gen makomè m ki rele Youdine. Li konn story sa yo anpil. Li konn de bagay sa yo. Imajine w tifi an al etidye medsin, ou wè Katy Lopez, sèl pitit manman l a papa l genyen. Blondedy pran videyo kote tifi an ap manje devan li voye bay papa l. Men tifi an pa ka met pye l Sendomeng paske papa l pa vle wè lesbyèn, li di depi l met pye l Sendomeng l ap koupe kou l. L ap koupe l a manchèt. Paske li, se kòmsi li vin Li vin bay vizaj fanmi, kòmsi li vin, li blaze fanmi an. E nan fanmi yo, yo menm mantalite pa yo, yo pa asepte sa. M pa konn si w konprann. Wi, wi. Cela veut dire que mwen menm lè moun ap di ke m trèt Blondedy, se Blondedy ki trèt mwen. M leve men m devan Letènèl. Se li k trèt mwen. Depi lè l ta pral, depi lè l te mande m pou m rantre nan reyini pou m bay 350 dola m pa t vle sa se te youn. Dezyèmman, lè l ta pral prezante konpayi sirèt Flo, li te mande m kòb pou biyè, m pa t vle, bif lan kòmanse la. Bif lan kòmanse la, cheri. E sepandan, apre sa m ret trankil, menm foto Blondedy te toujou sou pwofil mwen pou m montre moun nou pa gen bif. Paske kanmenm nou te konn di bonjou. Ou konn jwe, ou konn met. M jwe, paske m te di m p ap trèt li, m di e li k pou trèt mwen. Apre sa, li vin ekri Ana, li pran bay foto, videyo lè nou konn ap pale videyo call, enjoy nou, li bay Ana, Ana, Ana voye l ban mwen. Ana k te konn ap reponn pou mwen anba live mwen, paske menm sa k te rive m te rive l lan, li te toujou ap backup mwen. Ana zanmi Blondedy ki refè tout kò l. Kounye a l pa zanmi Blondedy ankò. Ok? Ana fanm, li rete Miami Beach. Kounye a manmzèl, li di Elèn, ou mèt al di Blondedy ke m te di w, lè sa m te rete nan Sen Leona kay 2 etaj kote m te toujou ap fè live lan. Ok? Li di Elèn, ou wè ou menm, ou se yon bon moun ou konn fè zanmi. Men fè atansyon a Blondedy, m pral voye montre w sa l voye ban mwen. Kiyès ki trèt lòt? Blondine ki trèt, ou pa trèt li. Mèsi. E jiska prezan, m di l ankò, menm pè Jojo konn ap mande m foto si sa devan Blondedy, swa jamè. Menm nèg m ap frekante la kounya, li konn ap di m montre l si m pa janm fè l. M dakò. Mwen s on trèt? Non. E pa konsa moun trèt. Se li k te voye videyo m, mwen menm avè l bay mesye m te marye an lè m fin marye an 2017. Se Blondedy k voye Lewa nan chanm mwen vin pran telefòn mwen siprime paj Facebook ki te li te monte pou mwen te gen pakèt moun ki t ap swiv mwen. Kiyès li te fè monte paj Facebook lan? Se ti dam, m pa bezwen lonmen non, dam li te pran kòm esklav li ki konn ap fè moun ri an. Moun ou konnen li konn ap fè moun ri toutan. Ki son bòn komedyèn nan, e li menm li te fè bay paj Facebook lan pou mwen. Si m t on moun ki trèt, mwen m gen de se de bagay, m te ka asepte imilye tèt mwen, pitit mwen fin gran hein. Non, men w pa nan bagay konsa, Elè. Men m pa ka fè l paske m respekte vizaj pitit mwen, m fè, m fin fè on erè, m fè l nèt, m pa pral met sou li. Gon fwaye. M gon, ou pa konprann m gon fwaye m ap jere. Se sa yo m ap eseye di moun yo nan live lan, ke ou ka fè on erè nan vi w, erè w lan fè ou pa oblije mete sou li ankò. Ou sipoze respekte vizaj ou. Ok? Ban m di w yon bagay. Mwen menm m dirèk, Blondy, mwen menm m pa gen anyen afè Blondy. Depi lè Blondy ap fè nan fim ayisyèn m gade m te tèlman renmen l m toujou di sa, m di w wè si Blondy te kontinye. M te renmen manmzèl anpil tou. M pap ba w manti m pat konn koute fim. Men moun lakay mwen koute bagay ayisyen anpil sitou manman m, yo tout te renmen l. Oh pa gen moun ki pat renmen mwen menm mwen di w sa mwen menm Elèn mwen di w sa mwen menm m te renmen l anpil li toujou li m toujou gade fim li m toujou di sa m di w wè si Blondy te kontinye jan l kontinye a li tap vin pi eklate. Exactement men mwen kòm mwen te toujou di manmzèl m di m te toujou di manmzèl m di ou pa bezwen kòmsi toujou ap rabese w anba moun ki pa konn valè w bay sa yo Sispann tankou Ralph m konn ap di men kòman fè ke ou menm ankò ou di m se Ralph ki te met dosye w deyò tou sa men ou toujou anba vant li li di w ou pa konn sa k rele buzz Facebook lan ou fèk rive sou Facebook Elèn se mwen menm pou k di w e si ke e m bay vag e e Ralph li pral sal mwen li pap kite m trankil anben e pa kounya l ap batay pou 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 fè pale de li ou pa. Enben banm diw enben e Ralph wi k met tout mouda e Blondine nan lari sou Facebook. Exactement! Tankou lòt fwa lè manmzèl ap di oh li pral trennen pè Jojo e lakou m di eh that's fucked up m di men la première personne ke li ta dwe fè sa ça serait plutôt Ralph Janvier. Ralph Jerry Janvier se Ralph ki mete tout kaka sa Blondine deyò. M di w Blondedy son moun m te tèlman renmen wè. M tèlman te Ey menm lekòl m te lekòl foubou dè metye e sou Ontario yo fout mwen deyò lekòl lan pou Blondedy Ferdinand. Tèlman l ap rele m 24 sou 24 sou videyo yo fout mwen deyò yo voye m ale. Aprè sa yo vin mete m yon dezyèm fwa deyò poutèt m te pran yon foto nan bagay laboratwa kote nou t al nan staj an 2016. Aprè sa tout moun al bay zen an sou Facebook o yo fout mwen deyò lekòl lan. Tande! Sa vle di ke si mwen menm mwen te by yon moun nan pwen sa. Ann pale. Pa janm gon moun sou Facebook ki ka di l pèmèt li ke m te bay vi prive Blondedy nulle part. Swa jamè. Nou, ah, sa e nan mouda yo pa okipe yo. Nou mèt wè m t ap pale, m ap pale verite de li. Mwen menm, sa w di a Elèn mwen m kore mwen menm. Ou pa bezwen nan kont avèk moun nan ni fache ni pa fache. Sa l ye a tout moun sou rezo sosyo, Blondine joure nan gèt manman tout moun. Li pa joure ni Florence ni Rutshelle sèlman l joure tout moun. Exactement. E non sèlman sa, li pa menm reflechi kòman e fanatik li yo pral reyaji pa rapò a sa l di an. E dayè li konnen se li ki, sa w konnen la, manmzèl tèlman konnen li gen yon fanatik raz tou, ki malad de li epi peu importe ke sa yo di, sa l ta di, ke l ap toujou ramne yo a ses pieds. Se sa k rive la wi. Se pa anyen ankò non. Men mwen m p ap ba w manti, tan pou m byen yon moun. Pou m ap di des choses jis pou m fè w plezi, m pa ka ba w verite an, m pa bezwen zanmi w. M pa bezwen zanmi w. M dezole, non non. A quoi bon pou m ap zanmi yon moun epi pou m nan trèt avè w, m pa ka, m pa ka eksprime m kòm sa dwa, si w fè m yon bagay la m pa ka di w, ah, ou konn kisa entèl, sa w fè m nan pa bon, pa refè m ni ankò. Si m pa ka, non, m pa bezwen. M pa bezwen. Men imajine w gade Florence sa l te di a mezanmi tout tout moun fache fanatik Florence fache li pat dwe di sa sa Florence te fè w bèl tou li tou ret net tout fanatik te fache tout fanatik fache yo pa nan joure yo pa nan anyen men men yon bagay men yow mwen menm sa ki te pi enterese m se se sa se sa l met tete l ladann nan. Se sa, se sa, se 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 pwoblèm. Sa l met tete l ladann nan bon mwen menm yon sèl bagay m ap tann se lè madanm sa rete kò touni sou stage pandan se tan gen fon fwaye l gon fanmi. Yow. Moi je m'en fous de peu importe ce que fanatik li yo pral di, je m'en je m'en tabarnak, m pa care de sa y ap di, l'important c'est que je m'exprime comme ça doit, je dis que la vérité e m ap di l ankò. M p ap janm al pote videyo, foto, whatever pou m fè moun plèzi, pou m ap sal imaj mwen, jis pou m montre, Non, pa nan bagay sa yo pa pou ou, bagay sa yo fini avèk yo, men si moun nan M p ap ba w manti, m pa, m p ap ba w manti, an 2017, lè l te voye videyo an bay ex mari m, m te gentan reziye m m di fuck that. Imaj mwen te sal deja yon fwa, m pral fè manmzèl konprann. Aprè sa, m gon pakèt fanatik mwen k vin pale avè m ki di m non, sa pa sèvi anyen. Kite manmzèl sal kò l. Li menm li. Ebyen banm di w bagay, kijan w ye, kijan w ye kounye a la, kijan w santi w? Egzakteman. Men ou wè jiska mentnan, m p ap ba w manti, m santi m byen. Yes, yes. Jiska mentnan m santi m byen. M ap di Bondye mèsi tou ke li m pa t lese m anpòte epi m pa t koute kòlè mwen pou m te reyaji, pou m te vin sal imaj mwen. Non. Wi, se sa. Mwen renmen sa. Epi lavi kontinye. Tout moun ki pa ki fache de sa w di a, kite yo fache paske Ayisyen pa renmen lè moun bay verite. Non, mwen men pwoblèm sa m gen avèk pèp man menm, la plupart de yo menm. Depi w ap bay verite yo gon pwoblèm avè w. Depi w eksprime w comme ça doit, ils ont toujours un problème. Il faut que ou menm ou bay manti k ap fè yo plèzi an, sa yo vle tande an e li pou di, pou w ka fè yo plèzi. Mwen m pa kapab. De tout jan, de tout fason m ap renmen Florence. Se sa, se jan mwen m ap toujou di sa, mwen menm di nou wè Florence ki jan Florence ye, ki kapasite Florence, se sa k fè l konsa. Florence gen mari, li gen fanmi, li gen fanatik. Florence se yon bagay pou moun serye dèyè Florence. Ah. Antouka. Pa manje m pou sa. Antouka, m ap di w bòn ane, sante, pwosperite, tout bon bagay yo. Ke Bondye beni w. M pral fèmen live lan, m ap kite nou ale. Enjoy, pa bliye di Bondye mèsi pou 2020 an ke nou wè an, ou wè an. Avèk tout fanmi w, nou, m kwè ke nou beni ase. Mèsi pou apèl lan, mwen vrèman apresye jan w panse an, jan w eksprime w lan, omwen ou wè reyalite an, ou pa pè di l. Reyalite a voye devan m, reyalite a la m nan vi a, fò m wè l, fò m ka wè l. Egzakteman. Pi m byen kontan ke w se yon moun ki t ap swiv mwen depi 2016, ou konn bagay yo, omwen ou ka bay verite an. Wi, wi, bon ou pale. So yeah guys, m swete nou te enjoy ti videyo an. Pa bliye pou nou like, share, kòmante. So, mèsi paske ou te pran ti tan w pou te gad ti videyo an. Se te zanmi pa w Didi ki te lakay ou, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.